on madan kòmandan. Li gen tout sa l bezwen, poutan kè l pa janm kontan. Kè l tou mouye ak chagren de tanzantan. Ou fè l chita nan kay ap tann ou, kòman chak lè w vini ou mande l manje w yo kiss li. M garanti w tout vid ou kite y ap konble l pou li. Y ap. Damn, it's light! Istwa sa konsène yon madan kòmandan. Li gen tout sa l bezwen, poutan kè l pa janm kontan. Kè l tou mouye ak chagren de tanzantan. Ou fè l chita nan kay ap tann ou, kòman chak lè w vini ou mande l manje w yo kiss li. M garanti w tout vid ou kite y ap konble l pou li. Y ap konble l pou li. Y ap konble l pou li. Manje madanm ou kòmandan, paske w trete l jondan. Men jan de dedenn sa, pou li ou pa janm adan. Yon ti souplès nan langaj ou, deja ou pa menm gen tan. Ou sòti bonè, defwa w bat nay. Pa janm bay yon klas nay. Pa ba l plezi lè l sou kabann, pa fè l apiye san sòti. Se pa fè zen, presyon ak zam, se pa menm mande jan l santi. Fò w fè l plezi, ba l bon lanmou, defwa tou fò w mennen l sòti. Kòmandan, kòmandan, madanm ou dwe pi bon zanmi w, frè. Istwa sa konsène yon madan kòmandan. Li gen tout sa l bezwen, poutan kè l pa janm kontan. Kè l mouye ak chagren de tanzantan. Ou fè l chita nan kay ap tann ou, li kòmandan. Ooh, madan kòmandan. Hey, madan kòmandan. E bò gade m. Bonswa cheri. Kote w pral la? M ap sòti. W ap sòti? Sòti al ki bò? M pral kay Natou. Ki eta kay sa ye la? Tanbo, tanbo, m pa konprann ou! Poukisa m gen w la? E pa fòt mwen non cheri, e pa fòt mwen. Kòb la pa t sifi non sa w te bay la. Li pa t sifi ou gentan sou men w! Pa t gen gaz, se sèl diri ki genyen nan kay la wi. Pa t gen gaz, pa t gen gaz. Kounye a la, m poko gon semèn depi m achte gaz, pa vre? Mentnan bon bòl sa, pa vre? Cheri banm di w bagay, sa Natou sa ye pou ou? Ou pa konn Natou sa vle di ou pa konn Natou se zanmi m li ye? Epi desann, lè w ap pale avè m desann. Desann. Non! Pa paske m met pantalon paske se ou k gason, se mwen k gason. Ou egzajere Desann m di w! Paske w al lapolis la kounya ou pote zam nan ou genlè panse m paw pou sa. M pa ka paw pou sa non. Mwen k di w fè l? Vire tounen nan kay. Tounen nan kay pou kisa? M pa t di w m ap sòti? M pa konprann ou. Wi t wi? Wi. Sa fò m pale a wi. Vire tounen lakay ou. Kounya m ap pete blok yo la. Kounya la. Ou san kè anpil wi men. Non pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Pa manyen m. Cheri m ap vini. Kounya m ap tounen wi doudou. Kòb la pa sifi, sèl diri ki genyen, fò w konprann sa. M pa konn mwen sa m gen isi a. Cheri, tande sa m di w lan. Ti kòb ou bay la piti, fò w konprann sa. L pa ka fè yon semèn cheri. Gaz la fini, sa pou m te ka fè? Ki chante sa y ap vin ban m la? Hein? Gaz fini, ou menm w ka fè yon reyaksyon tou? Men sa m ap fè w, e ou ka kite m p ap fè anyen. M kòmanse a bout avè w. M kòmanse a bout avè w. M pa konn poukisa m te pran w. Hein? M pran w pou w okipe m, pou w fè manje ban mwen. Mwen mete bagay nan kay la pou fè manje. M vini m pa jwenn li. E ou ban m respè menm. Ki respè pou m ba w la cheri? Kisa pou m fè pou m ba w respè? A lè sa ou panse madan Dènye Dimansyon ap kite lakay li vin lakay mwen? Li pap kapab paske Dènye Dimansyon se yon enbesil li ye, sak fè l pap ka kite. Dènye Dimansyon se yon enbesil, mwen m se yon enbesil? Cheri ou pa yon enbesil. Ou pa ka mete w menm jan a Dènye Dimansyon. Ki eta Dènye Dimansyon? Èske w pa wè kijan l ye? Mete madanm li nan kay, abiye l, epi fè manje pou li sèlman anyen ankò. Epi ou menm m pa ka fè w sa tou? Non bebe. Non bebe? Sa pat kòmanse e depi okòmansman pou l te fèt. Wi banm di w yon bagay trè byen. Ou wè aprè de jodi a, m pa prale zanmi w pou granmesi. M ap kase pye w mete w sou beki. W ap ret lakay ou lè sa. Lè sa l ap bon pou mwen. M va jwenn fanmi m. An e fanmi yo ki avè w anndan an? Pa kesyon de sa cheri. Lè w bezwen manje, fanmi yo gon manje? Si w pa la bebe, a kiyès m pral ret nan kay la? Pa la, pa la fè m byen la tande Ruth, pa la fè m byen la tande. A kiyès m pral ret nan kay la? Jije sa pou w wè non bebe. Yo m ba w 30 minit. Degaje w la kote w prale a, vit vit la pou m tann ou lakay la. Dakò bebe, mèsi cheri. Bizou. M ap vini kounya la. Hey, sa vle di ou gon lòt nèg, pa vre? Non, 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 non. Ou gon lòt nèg, pa vre? Wè, m ap di w sa, Belle Rosie. Wè, m ap di w sa. Wè, wè si w pa pran bon avè m, wè grenn bagay sa okalo a, e pou ou m kite chak lè m ap antre la, tande. M pa mete l nan zam nan, m pa kite l nan zam nan pou ni vòlè, ni asasen, ni malfektè. E pou ou m kite l nan grenn zam nan. Ou tande wi? Pou ou m kite l okalo. Padon, padon, padon. Padon cheri, m p ap fè sa ankò, m p ap fè sa ankò, padon, padon. Retire sa. Epi, ok, mwen m ap di w tout sa. Wi, wi, wi. W ap tande m? Wi, wi. Degaje w ban m yon bagay manje. Wi, wi, wi. Kounye a m ap prepare yon bagay pou ou. Al fè yon bagay pou mwen. M pa konprann nou menm isi a. M ap mete spring a w. Donk, gen lè zam non, mezanmi, m ap fout yon grenn bal. Lè m vini m ap fout yon grenn bal. M pa konprann Rico menm. Se kon misye panse lè blan an vini e pou li, se li k pral an tèt. Pa okipe misye tande frè. Non, men fò misye di sa l ap fè. Pa tann dat misye ap pale, misye di gon blan k ap vini. M poko janm ka wè blan mwen menm. Baz, wè misye ap pran bòz bagay yo l kenbe yo pou kò l. E nou menm ki raketè. Depi w wè fèt menn ou wè John Ley sa w di? Pa tant. Rèd. Epi n ap tann misye vin a blan epi pou l jere afè nou. An wè misye menm mwen menm. Misye genlè panse lè l vin a blan li pral ba nou jwe wòl segon nou. Yo! Wè misye frè. E jan m di w lan, depi w wè misye fin prezante blan nou p ap di misye anyen. Anyen! Epi n ap make sure ke nou met misye nan kont a blan. Yo, an pasan papa, avè w fè m yon bagay m pa renmen l non frè. Sa l ye la? Sa m fè w? Sa w fè m? Kounye a w poko serye, pa vre? Non men si m fè w bagay, di m e patnè m ou ye. Non, a vle di lè m te serye a m serye. Kounye a baz, wè sa m di w la, ou fè m yon bagay m pa renmen l baz. M vin a yon fanm, akoz de sa w di a m pa flanbe l non baz. E pa ti fanm te w nan pwogram nan? Wi ti fanm nan sa menm wi. Ah monchè, oh, bon zorat li ye menn. An? Zorat li ye devan l ou kanpe l ou di sa? Sa w antre nan chanm nan wi? Ah ou mechan. Ah non monchè, non, non. Si e pou sa m pa patnè w vre. An, pou m mete w nan, ou nan fè nwa, m retire w nan fè nwa, m mete w nan limyè kounya ou di m pa patnè w, m non monchè oh, ou zorat li menn. Menm lè sa, sa l genyen ou pa genyen l non. W ap flanbe sa? Epi e nan rèv l ap fini. Loria! Loria! Wi man. Kote la? M te la wi man. Ou pa tande papa w vini? Epi l ap fout kriye pou manje la wi. Sa w itil? Sa w itil la menm? E ou ki madanm ni man. Oh! Gwosè demwazèl tankou w pa konnen pou fè manje pou papa w? Tankou menm sa w itil menm di m? Se ou ki madanm ni man. Se mwen ki madanm ni m pa se. Yeah, beats light. M prefere ta pye nan menm nan nan menm baz. Mwen menm. Non mwen pap pran sa wi. Li pa chire dra? Kòman chire dra? Bon m foubi dèyè pye l. A kisa? Bon gen graydè. Gen graydè. Wi. Antouka frè m, mwen e pat nonm ye, m te bezwen mete w nan limyè. Toulèka baz sa e pa limyè li ye. Tande byen, tande byen. Wè jan n ap jere Rico la, ou pa ka vin nan zen la patnè. On fanm pa ka vin mete n nan kont frè. N ap jere sa, zorat la ret nan ren l. Kounye a nou pral fè sa n pral fè pou n fè kòb. On blan k ap antre blan. On blan k ap antre ay. Pito n pale de lajan vre. Alèz menn, m pa ka nan fanm toutan, fanm, fanm. Si w pa gen kòb, pa gen fanm k ap ret sou ou. An pasan papa, bon zorat manzè ye vre wi. An pasan papa, pa gen. Men mwen, m pa ka nan kont, kè mwen nan kont la. E, an pasan, ou gen vès men? Vès e pa pou blan? Wi men. Vès mwen la deja, monchè. E ou menm ou gen? A, aprè m prete youn nan men yon nèg la papa, li poko janm pran l nan men m. Rezon an baz? Menm soulye m pran nan men l. Raketè n ye. Oh. Pa. Tann. Nou prale baz. Epi fin pale. Rèd. Ki bò w fè la? M ap desann anba. Ah ok. Mezanmi, depi nèg sa sot travay se manje manje, pou yon ti mòso manje nèg la rale zam met nan zòrèy mwen, bon ki dènye dimansyon sa? Franchman. Dadou! Vini pale w! Wi? Ou pa konnen depi m soti avè fò w vini pou mwen vini retire bagay nan pye m? M ap vini! Yeah, beats light. Istwa sa konsène yon madan kòmandan. Li gen tout sa l bezwen poutan kè l pa janm kontan. Kè l tou mouye ak chagren detanzantan. Ou fè l chita nan kay ap tann ou kòman Chak lè w vini ou mande l manje w yo pis li. M garanti w tout vid ou kite y ap konble l pou li. Alo, manmi, m pa alèz. Bèlmè m nan ap maltrete m. yo vin chèche m. Wi. E kache m kache pou m pale avè w, paske depi l wè telefòn nan nan men m, l ap rale l. Papi m achte l. Wi, li pa vle m pale nan telefòn. Wi, si w pa vin chèche m manmi, m ap tiye tèt mwen. Sèl pitit fi w la w kite l ap pase mizè. Ou pa delasel avl non. Wi map fè sa wi. Ou tankou moun nan pa sou ou. Poukisa w oblije kenbe sa a? Non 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 m pa konprann ou menm depi l pa nan menm mwen lèm di w fè yon bagay w pa fè. Mwen desann li. M pa fin desann li nèt non. Mwen di w sa nèt lasèt la. Lanmou pa sou ou. Kou m pa la lanmou sou ou. Kou m la lanmou pa sou ou. Al mete lòt nan men w. Non, li pa janm fè manje pou papi m. Lè papi m sot travay, li pase ray sou li, li tann kou papi m ale, se mwen l ap maltrete. M tankou restavèk. Wi. Lè l ap ban m manje, yon ti kal manje li ban mwen, li pa menm mete l sou tab, li voye l atè a. Lè papi m la, li pran pòz li renmen m. Menm si m ta di papi m l ap maltrete m, li p ap kwè. M sonje w manmi. Non pa di papi m anyen l ap bat mwen. Non pito m rele w pito paske bèlmè m nan pa konnen si m gen telefòn. Wi papi m achte l men m pa kite l konnen l ap kraze l. Epi ok. Istwa sa konsène yon madan kòmandan. Li gen tout sa l bezwen poutan kè l pa janm kontan. Kè l mouye ak chagren detanzantan. Ou fè l chita nan kay. Istwa sa konsène yon madan kòmandan. Li gen tout sa l bezwen poutan kè l pa janm kontan. Kè l mouye ak chagren detanzantan. Ou fè l chita nan kay ap tann ou wi kòman jan. Chak lè w vini ou mande l manje olye w kiss li. M garanti w tout vide w.